Yo te prevwa ke Michel Martelly ta pral prezidan, paske yo te pale de, nan prediksyon yo, yon chantè kanaval ka pral vini, se li menm ka pral vin prezidan, e yon Debradin yo. Wi, Martelly se yon desandan de Debradin yo. Answit, bon, tout rès bagay ke n ap viv la, kounye a, asireman w ap tande yon lòt, w ap tann yon lòt bagay, wi, Jovenel fin mouri, bagay, ok, dakò. Men, nan prediksyon yo, yo prevwa ke tout sa w wè n ap viv la yo, peyi a pral konnen yon kalm ekstraòdinè apati de 2026. Yo ekri nan prediksyon yo te fè a Jean-Claude Duvalier yo, 8 ougan te rankontre avèk misye. Enben, tou sa te prevwa, tou sa te di. Ok? Menm jan a Jean-Claude Duvalier te prevwa ke misye ap al an egzil, l ap fè tan ane an egzil, l ap retounen, l ap mouri an Ayiti.